Bonswa tout moun, non pa m se Lafaye Luckner, e administratè ofisyèl de Balè la Diaspora. Kòm nou kapab wè nan videyo sa, kamarad mwen Wilner Bazelais pa prezan. Pou yon rezon byen detèmine, li pa ka prezan jodi a. Jodi a se 25 novanm, yon dat trè presi, e nou pa t vle dat sa pase san ke nou pa fè yon ti videyo pou nou pataje tout soufrans sa yo ke fanm yo ap pase dans le monde entier. Jodi a ki se 25 novanm 2019, 25 novanm nou konnen se Journée internationale pour l'élimination de la violence à l'égard des femmes. Jodi a, pa rapò avèk tout sa k ap fèt, tout sa k ap pase nan sosyete ayisyèn nan, e menm bò kote vwazen an, n ap wè vyolans ke k ap fèt sou fi yo. E se tèt chaje, sitou an Repiblik Dominikèn, men plizoumwen kote ke nou ka di lalwa ou lajistis ap fè travay yo, men nou toujou jwenn mesye yo ap asasine medam yo, e ka sa yo trè kouran an Repiblik Dominikèn. E an Ayiti kote nou gen lajistis, enpinite li renye. E tou dènyèman nou te wè ki sa k pase nan yon prizon, konbyen gason ki fè vyolans sou fi. Alò nou menm an Ayiti nou gon kilti e kote ke mesye yo, yo pa respekte fi menm, nou pa gen moun, nou pèdi tout valè, nou pa gen moun k ap anseye jèn nou yo, timoun nou yo a respekte fi yo. Paske sa yo nou pa gen pwogram radyal ni televizyon, sou televizyon ke de sitwayen ap pwomote, ap fè de kanpay de sansibilizasyon, de edikasyon, kòman pou mesye yo pwoteje fi yo. Paske fi yo, finalman, nou menm nou se pwoteksyon yo, nou pa ka ap elimine yo. Sa k pase, Loni ap pwomote, l ap fè gwo travay, e sitou an Ayiti, pou enpinite, paske lè fi yo vyole, yo asasine, yo pa gen jistis menm nan ti bout tè sa. E n ap wè kòman nou wè de ka ki pase e pa janm gen jistis. Sa vle di nou menm natirèlman, afè respè pou fanm nan, nou pa gen sa menm. Sa vle di, Loni ap travay, nou, yo te nan Palè Nasyonal, yo fè yon miting, e kote ke yo vle elimine, yo vle elimine, y ap fè de kanpay de sansibilizasyon trè fò e sipòte lajistis ayisyèn pou yo wè kòman yo kapab elimine vyolans à l'égard des femmes haïtiennes. E jodi a, se ti bout videyo sa nou te vle pote pou ou, ki trè kout. N ap voye yon bèl salitasyon pou tout fanm, fanm ayisyèn, bèl fanm ayisyèn nou genyen, k ap viv dans le monde entier. Nou swete yo kouraj, nou di yo nou pataje soufrans lan, se gason nou ye. Men tout gason pa menm, nou konprann trè byen. E vyolans lan, li pa mennen okenn kote. Se nou menm ki pou pwoteje fi nou yo, e fi nou yo k ap pwoteje gason nou yo. Finalman, nou konnen se yo ki bay lavi, se yo ki bay gason yo tou, ki fè gason yo egziste, ki bay lavi sans. Fòk nou kreye yon klima de pwoteksyon e kòm sosyete ki egziste, fòk nou mennen kanpay de sansibilizasyon e dedikasyon anvè mesye yo depi tou piti pou nou menm nou ka gon sosyete aprè 10, 15 an mye. Vwazen nou an ap fè anpil efò sou sa, e depi yon moun pran yon desizyon. nan Repiblik Dominikèn, li asasine yon fi, li fè vyolans sou li, li gentan konnen sa k ap ret tann li. Se sa k fè lepli souvan, lè yo pran desizyon sa a, w ap jwenn li pi fasil pou mesye a tou elimine tèt li tou. Sa vle di, men nan ka pa nou an Ayiti, li pa konsa, nou manke anpil paske nou gen yon sosyete sivil ki pa regle afè l vre, ki se motè prensipal nan tout sosyete. Yo antre kò yo nan politik, li politize. Alò, li pèdi wòl li antanke moun, antanke gwoup ki la pou fè demann e pwoteje denominatè komen an ki se Ayiti e kite l avèk tout etik li. N ap di nou mèsi anpil e n ap kontinye remèsye tout moun tou ki pral pataje ti videyo sa, pataje l avèk yon fi e avèk youn nan fanmi w, sè w, matant ou, manman w, kouzin ou, pou fi yo kapab wè plizoumwen mesye yo avè yo, ka yo pa jeneralize. Mèsi anpil, kontinye abòne avèk chanèl la, n ap rewè nan yon lòt videyo. Pòtoprens adye Bondye, èske jou koulye ti nèg ap pise sou pye.